Èske sa konn rive dèfwa w ale nan yon restoran, w al manje, epi lè w rive ou jwenn yon kodigo QR sou tab lan? Donk w ap chèche, w ap chèche meni an, w ap di bon, kote apa moun yo pa ban m meni pou m seleksyone kisa m vle. Donk petèt ou kapab pa janm konnen si se eskane pou eskane kodigo QR sa ki sou tab lan pou kapab jwenn meni an. Ann di bon, ann di mwen rive sou yon tab la, mwen jwenn yon kodigo QR, yon kòd QR, m pa konnen si pou m monte, si pou m desann. E si m pa konnen kòman pou m eskane l, m pa bezwen di w si m pa konnen kòman pou m kreye l. Ebyen, rete gade nan videyo sa a, mwen pral montre w kòman ou kapab kreye sa nan mwens ke yon minit. Nan mwens ke yon minit. Pou sa, w ap bezwen genyen Google. W ap vini, w ap antre sou Google, w ap antre sou kenpòt paj, kenpòt website, w ap antre. Pa egzanp, m ap antre sou Migra Express. La a, mwen sou Migra Express. Men pou m ka montre w li pi byen, ban m mete telefòn nan sou òdinatè a. M ap konekte l. Pou sa, m ap vini la a, e m ap fè yon ti kout maji konsa. M ap antre la a, l ap ban m yon kòd. E m ap antre kòd lan la, wè li ban m kòd lan, li ban m 5061. M ap klike sou li. M ap fè yon ti tann. Otomatikman, telefòn nan deja konekte. Wè, wè, wè. La a, deja konekte. Ok. Telefòn nan deja konekte avèk òdinatè a. Ok. Kounye la, jan m te di m ap montre nou an, ann gade. Ann vini kenpòt kote sou platfòm sa a, kenpòt kote. Il sifi ke ou antre sou yon platfòm. Ou pa bezwen konn ki platfòm li ye. Si m antre la, m ap kreye yon kodigo, men sa m ap kreye an se pou platfòm nan l ap ye. Donk ou kapab chanje l a la segond. M ap klike kenpòt kote. Wè m klike la. Lè m klike la, si w ap li la, w ap wè li ban m yon opsyon ki di crear un código QR para esta página. Li di m se pou platfòm sa a m ap kreye l. Ok, m pa gen pwoblèm. Donk, m kreye l. Ok, otomatikman m kreye l, men l parèt la rapidman. Ok. Li parèt la, sa telefòn nan ap fè m la. Ok. Pandan l parèt la, si m eskane l, li dwe ban mwen menm platfòm sa n ap gade la ki se Migra Express. Ann gade avè m. Ebyen, m ap antre la, m ap vini la pou m eskane, m ap vini la, m ap klike la. Ok. Ha. M ap vini la kounye la, m ap eskane l konsa. Ok, la mwen deja eskane l. Lè m fin eskane l, vwala, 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 men li ban mwen. E vrèman, menm platfòm sa. Ki vle di, se pou li mwen kreye sa. Men kounye la, si m di, bon, m p ap kreye l pou platfòm sa sèlman, kounye la, si m deskalgal li la, li tou rete pou platfòm sa. Nenpòt moun ki eskane l, l ap jwenn platfòm sa sou li. Men nan ka pa m nan, li diferan. M pral di, m pral mete yon lòt platfòm sou li. Gade. M ap nik antre la, m ouvri yon lòt platfòm. Platfòm m ap ouvri la, kounye la, m ap ouvri, pa egzanp, Falabella. Gade wi. M ap ouvri Falabella. M ap ouvri magazen Falabella, konsa. Ok, la m antre sou li. Ok, la mwen sou Falabella, pa vre? Ok, m ap gade la ki se Falabella. Ok, m ap nik pran link Falabella, ki se link sa. Gade l, m ap nik kopye l konsa. Kounye la, m ap vini menm kote a sou platfòm Migra Express. Ok, ban m kreye menm bagay la ankò. Ok, m ap retire. Ok, kounye la m ap retire link sa li ban mwen an. Wè, imedyatman m retire l, nou pa wè anyen la. Ki vle di, se nan link lan tout bagay yo te. Ou wè kòman l fasil? M ap pran pa Falabella, m ap mete l konsa. M mete Falabella. Kounye la, men sa k pral bèl la. Ban m eskane l pou mwen. Lè m eskane l, wè, pou m eskane l, m ap vini la, nan telefòn nan, m ap klike la. Ok, m ap vini la, m eskane l. Gade sa l ap ban mwen la, li di m siempre. M ouvri l. Sa l ban mwen la? Fanamela. Se pa sa l ban mwen? Fanamela. Kounye la, si m pran sa, m di, m deskarge l. Ok? Lè m deskarge l la, ki wè m ap voye l nan escritorio. Escritorio. Kounye la, m deja gen l. La m ka retire l, m fè sa m vle avè l. M ka al chèche l nan escritorio, si m vle m sòti sou bagay Falabella. Ok, kounye la, si m ale sou escritorio, la, pou m jwenn li, bon, m sòti sou telefòn nan, omwen kote l ye. Men la, ok, m ap ouvri. Ok, sa se li menm. M ap ouvri, m ap eskane l ankò. M ap ouvri sa nan telefòn nan. M ap eskane l. Apre sa, l ap ban mwen Falabella. Sa vle di, la, mwen deja genyen l pou Falabella. Donk, mezanmi, se konsa nou kapab kreye yon código QR fasil e rapid, san nou pa bezwen fè yon pil bagay. Nou wè kòman nou ka fè l rapid, ou kreye yon código QR sou kenpòt, ou mete sa w vle ladan l. Si w vle, ou mete kenpòt dokiman, pa egzanp, e nan yon lòt videyo, moun ki ta renmen fè yon lòt videyo pou montre nou kòman ou kapab mete kenpòt lòt dokiman, kenpòt liv, kenpòt sa li a nan yon código QR, kenpòt meni manje sa li a. Donk, kite yon kòmantè, kite yon kòmantè, kòmante anba videyo a. Donk, m ap fè yon lòt videyo pou m kapab montre nou kòman nou kapab fè sa. Non m se Evens Paul, m espere ti videyo sa a ede w. E si l ede w, li ede w konprann kèk bagay, pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a. Kòmante, pataje e abòne si w potko fè sa. Mèsi, non m se Evens Paul, pa bliye like videyo a chak fwa m antre, kite yon like pou kapab ede nou avanse. Se sèl fason sa kapab ede nou. Mèsi.